Kòman nou ye? Jodi a, Amidi te kontan rantre lakay nou ak yon nouvèl videyo. Yon nouvèl videyo ki se Cheri pipi kenbe m. Se yon mo anpil fi toujou di mennaj yo oubyen mari yo lè yo ap fè sèks. Men fè yon fi pipi anba w, se pa yon bagay ki fasil. Men, jou ou arive fè sa, mwen garanti w ke fi sa ap vin plis damou w, l ap trete w tankou yon bondye, ok, e si tout fwa l ta gen anvi kite w, sa ap tou sòti nan may li, ok, paske ou fè l jwi yon moman inoubliyab. Sa se yon bagay ki trè bon anpil, ok, lè w fè yon fi pipi anba w pandan ke w ap fè sèks ansanm avè l. E l ap prè pou l kite tout lòt gason pou ou, ok. Ebyen, ou ta renmen konn kòman pou fè sa? Ebyen, w ap like, premyèman kisa w ap fè, w ap like videyo a, w ap abòne ak chanèl la, w ap pataje l, e se sèl fason ke ou ka sipòte Amedite nan sa l ap fè a. M ap pran yon ti poz, m ap kite w enjoy avèk pwodiksyon videyo a, m ap tounen. Ok, jan m sot di w la, Amedite vini ak yon nouvèl videyo pou ou ki se Cheri Bibi Kenbe m. Ok, se yon ti mo anpil fi toujou di mennaj yo oubyen mari yo. Dèfwa lè fi a di w pipi kenbe l, e pa vre. E dèfwa li, lè l di w pipi kenbe l, li konn verite, ok. Sa depan de jan de sansasyon fi a santi a, jan ke li santi l pral ejakile a, ok. Jan li santi feeling la, ok. Se fason li pral ejakile a. Gen fi lè l ap fè sèks, li koule. E gen fi tou lè l ap fè sèks, se aprè yon nonb de tan li wè kilòt li mouye. Ok. Sa pral depann de moun nan, tout moun pa ejakile menm jan. E gen fi tou lè l ap ejakile, ou santi li kenbe w, li ap mòde w, ok. Li ap fè anpil bri, gen fi ki renmen tranble tou, ok. Tout fi pa ejakile menm jan. Gen fi tou, li kenbe w byen di, l ap ba w kou menm. Paske tout fi pa menm jan. Ok. Ok, tande byen sa m pral di a. Si ke gen yon fi k ap gade videyo sa, tou pran konsèy sa. Avan ke w al nan rapò seksyèl avèk mennaj ou oubyen mari w, eseye al pipi avan. Imedyatman w fin pipi, al nan relasyon seksyèl ak mari w. Pou ka gen kontwòl ke si se yon bon pipi ou kèlkonk. Premyè rezon ki ka koz yon fi di w pipi kenbe l e menm arive pipi anba w pandan ke w ap fè sèks avè l, sa pral depan de jan ke ou te kòmanse karese l la e jan ke li santi sansasyon an, jan ke w ap penetre l la. Ok, youn nan bagay ki pi enpòtan. Se kwen je fi sa. Depi ke wap fè sèks avèk fi an, ou santi bra w nan kwen je fi sa, rete la. Pa ale twò fò. Ou ka ale fò tou selon jan ou santi vibe la bò kote w e bò kote fi a. Imedyatman ou jwenn kwen je fi sa, wap karese l, wap souse tete l, wap pase men nan rèl do l, dèyè fi sa, wap pase men w nan mitan janm fi sa, wap byen penetre fi sa, m garanti w ke fi sa ap di w pipi kenbe l ok. Rete la, karese l pi di toujou, pi dous toujou ok. E fè anpil atansyon pou bra w pa chape ok. Karese l, pase men bò janm li. Fè tout sa w konnen k ap rann li alèz. E apre yon ti tan m garanti w ke w ap santi yon ti bagay cho vole tonbe. Ok, sa se ejakile l ap ejakile. Oubyen tou ou ka santi fi a mouye w avèk pipi. Ok, sa pral depann de moun lan. Gen moun lè l ap vini e pipi l pipi. E gen moun tou se inikman ou rete ou wè li ejakile. E gen moun tou, li ka ejakile ou pa wè anyen e aprè yon tan ou wè kilòt li mouye. Ok, gen fi se konsa yo ye. Ou konprann sa m di w la? E ou wè aprè l fin pipi, met gason sou ou pou al frape fi sa. Paske e la plezi a pral ye a. E la ou pral jwenn vibe la. E, men kòman ou ka fè yon fi pipi anba w ankò? ankò. Ou ka fè l pipi ak dwèt ou. Ok. Make sure ke zong ou pa long, nen w pwòp, ok. Fò zong ou pwòp e pou l pa long, pou l byen fèt. Ou konprann sa m di w la? Kòman w dwe fè sa? Ou sipoze byen karese fi sa o debi. Ok. Byen karese. Lè m di w byen karese a, byen karese, ok. Epi w fè l mouye kilòt li tranp. Ou konprann? Sipoze kouche yon fason kote ke bouch ou nan pwent tete fi sa, kote ke dwèt ou ap pase sou tèt klitoris fi sa, ok. Aprè pou antre dwèt ou anndan vajen fi sa. Sa pral depann de fi ke ou gen nan men w la. Gen fi se yon sèl dwèt li ka pran e gen fi tou ki ka pran 2 a 3 dwèt. Ok. Lè w pral bay fi sa dwèt, w ap pwopi dwèt ou monte e imedyatman w ap santi ke ou touche yon ti boul. Ou wè ti boul sa? Se imedyatman pwen fèb fi sa, pwen G fi sa. Imedyatman ou rive ladan l, waw! W ap santi fi sa vin eksite, w ap santi l vin yon lòt jan, yon lòt jan ke w pa menm ka sipòte. Ok, si l kenbe pwent tete fi sa w ap souse l, ok. E fò m di nou sa tou, e pa tout fi ki sansib nan tete. M ap fè yon videyo pou m esplike nou sa. Men, si l karese fi sa, e ou wè ti boul sa w ap ou santi ke w ap teke ak tè dwèt ou a, rete la. Santi w ke w ap santi fi sa pipi kòrèkteman pandan ke w ap ba l dwèt la. Lòt aspè ou dwe respekte pandan ke w ap fè ti bèf pou fi sa, pou fè l pipi, lè w kòmanse fè ti bèf pou li, o debi, pa mete twòp fòs avèk lèv ou sou tèt klitoris li. Konn poukisa? Pou lèv ou pa kouri fè w mal o kòmansman. Ou dwe ale lejèman. Lè ou pral met kòmanse met ti fòs ak lèv ou ale pi vit, imedyatman ou lè ke ou santi fi sa eksite, li vle vini, li vle ejakile. Ok. Anplis tou, ou dwe ouvè bòbòt fi sa pou jwenn egzakteman klitoris fi sa, ok. Waw. Anfen. E aprè ou ka santi fi sa. Garanti w ke fi sa gen pou l pipi anba w. Fi sa gen pou l sal tout vizaj ou. Ok, ak pipi, paske sa se lè ke li pral ejakile a. Yon bagay m ap di nou mesye, lè ke w ap fè sèks avèk yon fi, li di w pipi kenbe l, fi sa mèt ap mòde w, l ap dechire w, l ap ba w kou. Reziye w frè m, rete la ok. W al fè lach, ou retire bwa sa, fi sa gen pou l rayi w ok, li ka, l ap joure w lach ok. Se retire l ok zanmi. Bon, se ti videyo sa m te pote pou nou. Mwen swete ke nou enjoy ti videyo a, nou renmen l, nou apresye l pandan ke w ap like, w ap abòne, w ap pataje l ak yon zanmi w, yon pwòch ou. Sa ke ede Amedite avanse ok. Pa neglije abòne ak chanèl la, voye yon zanmi w, yon fanmi w vin abòne e Amedite ap toujou pote bagay pou nou, ap toujou fè kè nou kontan. Pa bliye al swiv mwen sou Facebook, TikTok ki se Amedite. E si tout fwa ou ta renmen, si tout fwa ou ta renmen antre nan gwoup WhatsApp Amedite a, Pa bliye kite nimewo pou mwen an prive epi map add ou dakò. Map envite nou al sipòte jèn atis sa ki se Big Tophat kap fè yon bèl travay nan moman. Se li ki toujou reyalize tout videyo Amedite ap poste yo. Nou prale sou YouTube nap tape MD Prod abòne avèl. E tout nou mizik nou wè anba videyo Amedite yo se li ki fè yo. Se la nap jwenn bèl mizik ok. E se tout sa mwen te pote pou nou nan videyo a. Pa bliye si w te renmen videyo a, pataje l ak zanmi w, fanmi w, ba l yon like, kòmante ok. E Amedite ap toujou pote bèl videyo pou nou ki pou fè kè nou kontan. M ale, m ap tounen nan yon lòt videyo.